Konvèsasyon Itil Podcast disponib sou tout platfòm. Konvèsasyon Itil, Konvèsasyon Itil, yon pòdkas edikatif ki debat tout sijè, tankou sosyete, politik, teknoloji, lasante, mizik, kilti, relasyon, biznis ak anpil lòt sijè ki ka vrèman itil. Konvèsasyon Itil. Konvèsasyon Itil se chak semèn sou tout platfòm. Si w ta renmen patisipe, sigjere oubyen sipòte nou, ekri nou nan konversasonitil@gmail.com. Yon pòdkas ki la pou ede w konprann diferan sijè ak tematik sou anpil dosye tankou politik, mizik, sosyete, teknoloji, anviwònman, sante ak anpil lòt konvèsasyon ki ka itil. Bonjou, bonswa, sa depann nan ki moman w ap koute nou. Non pa m se Blanc Jeff, se yon plezi pou m pote ènyèm epizòd Konvèsasyon Itil. Jodi a, nan Konvèsasyon Itil, nou pral pale, kòm dabitid, nou toujou pale de bagay ki ka itil ou, ke nou twouve ki enteresan, ki ka itil ou. E souvan, ou ka fè konvèsasyon avèk de zanmi an piblik, men gen de konvèsasyon ou ka fè an prive, ou twouve l enteresan, ou ka deside mete l an piblik. Se nan optik sa, mwen menm Blanc Jeff, mwen gen avèk mwen yon zanmi de longue date, e ki pase de prezantasyon, e ki fè non li nan zafè odyovizyèl an Ayiti. Nou pral kite l prezante tèt li. E n ap gad zanmi an la, li sou ekran an la avèk nou la. Ey frè m, kòman w ye Wilguens? Kòman tout bagay ye man? Kòman w ap bouje man? Kòman w ap viv man? Se yon plezi. Se yon plezi pou m patisipe nan bèl show sa ki ase orijinal dayè. Donk, m santi m onore. Ansanm nou pral fè konvèsasyon an e m panse ke ki pral itil chak grenn moun ki ap gen chans, ki ap gen opòtinite gade konvèsasyon sa. Donk, jan w di l la, m panse se Wilguens Pierre Jean. E anpil moun petèt te konn gade m sou Televizyon Nasyonal Dayiti, pase 5 an ap fè, bon, plizyè emisyon, don Maten Magazine, se te youn nan emisyon ki te trè pwize, e te konn prezante Fenèt Kiltirèl e nan Televizyon Nasyonal Dayiti. Donk, m orijinè Gonayiv, an giz de fòmasyon akademik, mwen gen fòmasyon an jounalis, epi mwen te etidye tou nan Inivèsite Leta, e mwen te etidye nan IERA, syans politik e filozofi. Aktyèlman nou Monreyal, toujou nan kad etid, men n ap kontinye evolye nan domèn radyo, televizyon, donk, piske se pasyon nou. Ok. Wilguens man, kòman sa te ye? Kòman pwosès sa te ye? Ou se yon nèg Gonayiv, ou fè etid ou Gonayiv, e kòman entegrasyon te ye nan pi gwo televizyon leta, e sèl grenn televizyon ke n gen kòmsi, si n ap di an tèm de standar, e Televizyon Nasyonal Dayiti. Kòman w fè ti nèg Gonayiv w ateri nan Televizyon Nasyonal? Eksplike moun ki pa konnen pakou w de kote w soti a Televizyon Nasyonal. Bon, jis avan, avan m pale de entegrasyon, kite m gade rapidman kòman sa te ye pou pwosesis rekritman an. Men, fò m presize tou, mwen kòmanse fè radyo depi Gonayiv. E rive Pòtoprens pou etid, byen evidaman. E mwen te rankontre, bon, byen antandi, par le biais de Jean Marie Simon ki te entegre m, pèmèt ke m te entegre Radyo Nouvèl Jenerasyon, Guy Wewe. E se Guy Wewe ki ta pral pèmèt mwen rankontre Guillaume Ambroise e mwen menm ak Juno Jean Baptiste, ki gen Pòtoprens Post, nou te konn fè Club des Stars avèk Guy Wewe epi Jonathan Alexandre. E se de la etan, e mwen pral wè, donk yo anonse sa, ke y ap rekrite des jeunes. Donk, san tarde, mwen te pran chans mwen, mwen te patisipe nan rekritman an, epi m te seleksyone. E debi a, te gen ti strès, ki nòmal, paske kanmenm, e ou te konn fè radyo, ou te konn fè televizyon, men ou pral rive vrèman nan yon espas kote ke se te yon espas reve, yon espas ke anpil jèn alepòk te vle travay TNH, e nou te jwenn vrèman avèk, alepòk, Gamal Augustin avèk BS, se te yon tout yon ekip ki te la, ki te ankadre nou. Nou te 10 alepòk ki te entegre Televizyon Nasyonal Dayiti. Men se yon bèl eksperyans ke m dekri nan yon tèks ke m rele 5 ans à la Télévision Nationale d'Haïti, une histoire à raconter. Alright. Alright, e, son bèl bagay. Kòman sa te ye, lè w rive nan TNH? Ki expectation, kisa w te espere, kisa, èske, mwen menm, m pral pataje yon istwa tou kout. Lè m t ap entegre Radyo Televizyon Karayib, m te gen chans travay antanke teknisyen la. Karayib se te toujou yon espas ki te mitik pou mwen. M di, oh, ou kwè, m pa, pou mwen, m te panse, e menm jan nan foutbòl, ou ka di, bon, se jwè sa reyèl, nan, kòmsi nan, de moun ou konn ap gad nan televizyon, de moun ou konn ap wè toutan, ou pa janm panse ke ou ka touche l. M pa konnen si petèt chak moun genyen sans sa lakay ou menm. Lè w konnen ou pral pase staj oubyen ou pral entegre ekip Televizyon Nasyonal Dayiti, a ki santiman, kòman w te santi w? Monchè, m p ap ba w manti, te gen anpil presyon, presyon kote ke li te alafwa yon wot satisfaksyon, satisfaksyon enòm, men tou li te gen anpil strès. Strès la se ke, ebyen, ou gen obligasyon de rezilta, e, men lè w rive, donk ou tèlman nan sousi pou bay rezilta, donk kèkfwa, donk ou rive, lè w pral rive nan faz ideyal la, donk anpil presyon, e lè w pral gen chans tou travay avèk de moun ke w te konn ap gade, ke w te reve travay avè yo, tankou lè w pran Serginho Lindor, Caleb Desrameaux, donk ou pral vin kounye a se de kolaboratè imedya yo. E vrèman, se te anpil emosyon, m te vrèman eksite. E tou, erezman, te gen yon ekip ki te la, ki te, donk, akonpanye nou. Men, nou konnen reyalite, reyalite Leta a, vrèman, se pa paske tout bagay te woz, e m eksplike sa nan tèks la. Donk, te gen vrèman ti konfli entèn, patikilyèman, kesyon ansyen, nouvo, tou sa. Men, de fèt, sa w genyen kòm ideyal la, sa w genyen kòm rèv, kòm objektif la, monchè, li te pi gwo pase tout sa w ta ka kwaze kòm kontrent, kòm difikilte. Super, super. E lè w rive nan TNH, e rezon k fè n ap fè yon ti pale de sa, paske se fè pati vi w, li fè pati istwa, li fè pati de istwa w tou. Lè w rive nan TNH, e kòman w vin ateri nan Matmag? E avan Matmag, kisa w te konn fè nan televizyon an? Bon, avan Matin Magazine, bon, byen antandi, yonn nan bagay ki te enteresan nan televizyon an, bon, ekip ki te la, ki te ankadre n, ki te gen Nadia Présage, epi ki te gen Ralph, te gen anpil Saül, e ki te gen anpil moun ki te la nan rekritman 10 jèn sa yo. Ebyen, fò m di w ke yo te pèmèt ke nou te al eksplore tout ebyen, konpatiman ki gen nan televizyon an, ale nan pwogramasyon gade kisa l genyen, ale nan radyo nasyonal pou wè kòman fonksyònman an ye, nou te fè 15 jou nan chak espas sa yo. E se de la etan, yo te vin bezwen yon moun ki pou prezante, e, donk, yon ribrik nan Matin Magazine, alepòk, te genyen, Esmeralda te fèk kite, non, te fèk kite, e, yo te vin bezwen yon moun ki pou fè yon ribrik nan Matin Magazine. E Nadia Présage te pwopoze m, monchè, m raple m premye moman sa a. Donk, lè m fin fè ribrik sa a, Israël Jacky Cantave, alepòk te nan televizyon an, li di, a, monchè, e pa paske w pa gen talan non. Men, se pa ankò, se pa ankò le jou. Paske ou te gen twòp presyon. E, men, yonn nan rekonfò a, satisfaksyon, se te, ebyen, de zanmi ki di w, m sot wè w nan televizyon. Ou konprann? M sot wè w nan TNH. Monchè, sa vin fè ke ou rekonfòte e ou di tèt ou, bon, se si ke se pa paske m pa ka fè l, men se petèt ke se te presyon, se te strès, e donk, ou rantre lakay ou, travay plis nan miwa, e sa te vin fè ke, ebyen, chak sa m ap fè, fòk omwen m ap eseye gade l nan miwa e travay davantaj. E donk, vin bay tèt mwen kòm yon devwa pou ke omwen m gon inèdtan de repetisyon nan miwa. E se te vrèman yon gwo challenge paske kanmenm, se nan espas sa a, gen de gran k ap evolye. E se espas, se nan menm studio sa a kote w ye, se la Pepe Dumont te pase, se la Caleb ap evolye, se la Serginho pase, se la Esmeralda pase. Donk, ou gon devwa de rezilta. E an depi de presyon, monchè, e gradyèlman, m te eseye metrize estrès la, e m te rantre kòm on prezantatè on ribrik, m fini kòm, m ta ka di lead show a. Donk, m panse se te vrèman yon gwo satisfaksyon. Felisitasyon, e mwen te konn toujou gen chans gade w, e jiskaprezan, e se te yon bèl dream team, ok? Bon, wi, le maten an, vrè. Fò m salye Igner, Cassie, Loulou, vrèman, Deborah, yon bèl ekip. Lè w ap gade le maten, pa t gen, se te sèlman live morning show ki genyen nan televizyon an Ayiti. Jiskaprezan, m poko wè ankenn show ki fèt an live, si m konnen. Wi, sinon se RSF k gen show live. Yeah, sinon se, ki pa yon televizyon, yeah, men yeah, ki vrèman, ki pa yon televizyon tradisyonèl jan w di a, men ki vrèman k ap fè yon bon travay. Big up Yvener, e k ap fè yon bon travay, ki eseye inove, e eseye inove nan sans pa li, nan zafè e radyo difizyon, radyo teledifizyon e nimerik sitou nan sans sa a tou. E felisitasyon a tout ekip RCF la. Ok. Ou menm, TNH, pa t gen lòt kote ou te travay, e lòt eksperyans ou te fè ke TNH, apre, nan, m di, lè m di sa, m konnen ou te fè eksperyans nan, ou kòmanse trè jèn, e nan radyo, e nan medya sitou, e ou ateri, ou fè eksperyans nan Vision 2000, ou pase nan Nouvèl Jenerasyon ak Jean Marie, Paske tout sa yo. Ou te Nouvèl Jenerasyon tou. M raple m epòk m ap entegre Nouvèl Jenerasyon, se moman w ap kite, w pral Karayib, m panse. Yes, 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 yes. Mwen te Nouvèl Jenerasyon, m sanse, yeah, Nouvèl Jenerasyon ouvè avèk mwen. Yeah. Wè, wè, wè. E mwen te Nouvèl Jenerasyon. E se te yon bèl eksperyans tou. Se te yon vrè, lè w di Nouvèl Jenerasyon, se te yon radyo ki te jèn vre, lè w gen Jean Marie, wi, yon radyo jèn. Ou gen Grégory Latortue, Latortue, yeah. Ou te gen yon show ki rele Melting Pot, Jean Marie, ou gen Camargue, ou gen Martin Rick Adolphe, yo, I mean, se te yon bèl ekip. E ou rive TNH, ou fè non w, ou make sure ke ou rete egziste antan ke yon jèn ki sot Gonayiv, e nou konnen se medya leta, e gen enstabilite, gen moun ki rayi moun, gen moun ki pap renmen w paske w se yon jèn, e gen moun tou k ap renmen w tou paske l wè fiti la se ou l ye. Ok? Jisteman, foug, detèminasyon ke w genyen, anvi daprann, bon, se petèt yonn nan bagay ki te fè fòs mwen nan espas la, se imilite m paske de fèt m pa t nan konfli, nan pwoblèm a pèsòn, e dezyèmman tou se anvi daprann. Donk lè m fè yon bagay yon moun di a, m gen rezèv sou li, m di kisa w panse m ta ka fè de mye? E de la etan m pran konsèy yo ban mwen an, donk m eseye analize l, sa k pozitif ladan l, m eseye aplike l epi n avanse. Ok, nou pral antre nan nannan sijè a ki se kòman yon jèn ki pa gen ni manman ni papa nan yon peyi ki etranje sitou, rive entegre w e kòman sa fèt. Ok, nou pral antame avèk ou. Kòman w ateri Kanada? Avan tou, kesyon pou ou menm, ki premye peyi ou vizite e kòman eksperyans lan te ye? Avan nou menm rive nan Kanada, nou pale de Etazini, nou pale de tout sa yo nèt. Premye peyi m vizite se Paris. Bon, la Frans, byen evidaman, lè nou pale de Paris. E, monchè, se te yon gwo eksperyans. Ville de la lumière, jan yo di a. Ville de la lumière. Ya, yo, se te yon gwo eksperyans. Poukisa? Donk, m panse ke, m ap di tèt mwen, mwen rive Paris, se nan kad yon pwojè ke mwen menm mwen te ekri. E se yon nan gwo satisfaksyon pou m wè ke, ebyen, foug mwen avèk detèminasyon, se te avèk ekip mesye Focus Group yo ki gen yonn nan bon zanmi m, Michel Cinéus Patrice. Donk, nou te travay yon pwojè ki te rele 48 heures à Paris. E nou te pwopoze direktè dalò nan Enstiti Fransè e de la etan li te apwouve l epi li te fasilite ke, enben, demach imigrasyon yo oprè de anbasad la fèt e pou ke nou, yo te oktwaye nou viza epi pou nou t al fè tounaj sa a. Monchè, lè n prale, m p ap ba w manti, donk se premye vwayaj ou, men se yon vwayaj ki ase long, ou konprann? Donk, gen anpil tan nan avyon, se te an Karayib, e donk, anpil anvi pou al gade ki sa k Pari a, e se te vrèman yon bèl eksperyans. E lè n rive, e sa ki te ka, ta pral plis enterese m, se ke se fason kote kominote ayisyèn de Frans lan te pran pwojè a, epi te fè tounaj la. E vrèman, men malerezman, te vin gen yon sousi ki fè ke sa n te atann kòm rezilta dokimantè sa l pa rive, men de la etan pwojè a pa mouri, nou toujou ap travay pou n wè kòman nou te ka amelyore l e pèmèt ke gran piblik la fè konesans avè l. E aprè, de Pari etan, mwen te vin ale Miami, nan, se te, mwen te ale an jiyè, epi nan desanm, mwen te vin al fè demand viza ameriken, epi mwen gen chans t ale Etazini, e dezyèm vwayaj la se te Miami, aprè sa, bon, yo te vin rele mwen zwazo tèlman m t ap monte desann, tou sa, e vrèman, se, kisa nou ka tire nan leson sa a, kèlkepa, pòt yo, nou ka fonse yo. Nou ka fonse yo, nou ka tante ouvri yo paske kanmenm, m konnen gen de moun ki te ap kolabore, ki te petèt pran plizyè refi a lepòk, alò ke mwen menm mwen te kreye yon espas. On ti jèn ki fèk vini tou. Jisteman, jisteman. Sa pa vle di, paske m pa vle kèlkepa antre nan yon pèspektiv ke yon viza se yon reyisit, non. Se lwen de la. Sepandan, m panse ke ale al reyalize kòm pwofesyonèl yon pwojè nan yon peyi etranje, ou pou al rankontre lòt moun. Donk sa montre ke petèt ke travay ou a li ale odela de fwontyè la. Li pa redwi sèlman avèk tèritwa nasyonal la, ebyen ou gen posiblite al rankontre lòt moun e lòt moun ap temwanye nan ki nivo yo apresye travay ke w ap fè a. Donk, m sezi wè kantite moun ki te konn gade Maten Magazine. Felisitasyon a tout ekip Radyo Televizyon Nasyonal la. E m p ap ba w manti, se te, si m pa t al nan epòk m t al nan Radyo Televizyon Karayib la, m te prale, m te pral nan Televizyon Nasyonal. Ok? E si m pa t ale nan epòk la tou, ke m pa regrèt youn ou lòt, ok? Wi, byen si, byen si. Chak t ap pote sans oubyen t ap rezilta pa yo. Rezilta pa m. Ok, non, non. Kòman Kanada ye, e rive Kanada? Monchè, yon bon solèy, yon bon solèy, yon bon solèy, mwen la, m ap kontanple solèy la la. Donk, vrèman, malerezman, kontrent lan se kowona li ye. Kowona, men sa pa anpeche ke mwen Kebèk, sa pa anpeche Kebekwa yo, yo kanmenm apresye vrèman tanperati la, paske kanmenm aprè plis de 4 mwa fredi, Donk, chak moun yo jwenn ti espas sa a, yo pwofite l. Donk, malgre kontrent, yo pa ka petèt fete jan yo ta vle fè, festival yo p ap fèt an plen è, notamman nan kominote nou an, nou konnen gen yon mega festival ki toujou fèt, donk chak ane, men malerezman ki p ap fèt ane sa a. Men sa pa anpeche ke moun yo fè ti babekyou yo, petèt antre yo, ant zanmi, anpil ti aktivite fèt pou pèmèt ke Ebyen, ete a li pa pase de fason inapèsi, e moun yo eseye enjoy li, paske kanmenm, gon sèl ete chak ane, alò ke nou konnen ke Kanada li majoritèman se yon peyi tanperati a li vrèman frèt, gen anpil nèj, men kanmenm lè w jwenn moman sa yo, moun yo pou yo pwofite o maksimòm. Yo tou eksplwate l. Ok. Kòman, nou pral antre nan, jan n te di a, nou t ap antre nan sijè a, kòman entegrasyon fèt? Ou pa t gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen whatever ki t ap tann ou Kanada, ou rive Kanada pou etid, Kòman w entegre w nan peyi sa? E, monchè, sa m pral di a, m panse ke li rekiran, debi yo yo pa toujou fasil, sensèman. E m panse w se premye, yonn nan premye moun ki konn pwojè sa a. Se yon pwojè m t ap travay avè l, byen evidaman, avan li rive materyalize. M t ap travay sou li pandan plizyè plizyè mwa, menm yon ane menm, paske mwen fè yon premye vizit, mwen al, mwen pran vakans, mwen al Etazini pou m eseye. Paske kèlke pa, lè ke sitou ou se yon jèn ki t ap evolye, ki kòmanse konstwi yon bagay, e donk pou detache w imedyatman, li pa t osi fasil. Sa se premyè kontrent pwofesyonèl, m ta ka rele l konsa. Dezyèmman, se yon kontrent ekonomik, paske kèlke pa, ou t ap travay an goud, ou pral nan yon peyi kote ke ou pral peye yon etid an dola. Donk, n ap dakò ke ekonomikman, ou pa ase pare, sinon ou pral oblije kreye dè estrateji, swa jwenn yon bous detid, swa kotizasyon paran pou pèmèt ke sibveni a bezwen premye moman yo, e ou pa ka travay 40 è vrèman. Paske fò travay ou 20 è pou w ka petèt fè devwa, tou sa. Donk, se te konplike. Mwen te vini premye sesyon pou m ta al lekòl, m pa al lekòl vrèman. Pou m onèt, mwen travay, travay, epi eseye ekonomize otan ke posib pou mwen eseye jwenn sa mwen te gen fikse kòm objektif la avan vrèman mwen rive anbrase objektif la. Men jodi a la, m ta ka di gon, sa, pèsonèlman, gon minimòm stabilite. Nou pa kote n vle a, men n ap travay e nou kontinye avèk etid yo, epi n ap eseye gade kòman tou sou le plan pwofesyonèl nou ka kontinye kreye. Se pa san rezon mwen vini avèk ribrik Nyans lan. M panse petèt ke w pral poze m kesyon sou li. Jis pou n eseye rete egziste pwofesyonèlman e eseye travay tou. Bon, m panse mwen menm avè w n ap travay sou plizyè lòt pwojè ensi ke avèk lòt zanmi pou ke nou rete an vi e nou pataje le peu ke n genyen avèk piblik la, avèk moun ki te fè n konfyans, te konn gade nou e ki ap tann vrèman de rezilta de nou. Lè n pale de entegrasyon, lè w rive nan yon peyi, e my bad, yo te konn pale franse paske w gon seri etid, men franse w te konn pale a avèk, yeah, moun yo ka konprann. Non, sitou avèk franse kebekwa yo la, se pa evidan. Vini, vin entegre w nan yon peyi, e ki pa peyi w, e ke ou menm tou, ou oblije ap defann tèt ou, fò w travay, make sure ke ou jwenn mwayen pou w kapab egziste antanke ou menm, Byen sûr ke wi. Jèn gason. E pa bliye sa w pral di, premye travay ou pral fè a l pa evidan, ke ou sot nan TNH ou pral jwenn Tele Radio Canada. Donk se kèlke pa se de travay ki pa gen anyen a wè avèk sa w aprann. Donk se an jeneral se travay manyèl, se petèt travay ki pral pèmèt ke ou ke w pa t ap janm fè nan peyi w Ayiti, paske ou se yon sipèsta, ou antre, ou konprann, chak jou sou televizyon, ou konprann, Se petèt travay ou pa t ap janm fè. Wè, wè. Men tout moun pase la, e ou, si ou konn ki sa w vle, donk ou eseye jan moun yo di a, ou retouse manch chemiz ou, epi pou avanse. E donk, m panse ke, e m p ap ba w manti, jodi a la, mwen sou lis datant, donk se yon primè, m sou lis datant pou TVA Nouvelles e Radio Canada. Donk m pase tès. Super, felisitasyon. Tès. Jisteman, m pase tès ekri a, donk sinon m ap tann pou yo rele m. Donk m ta pral kòmanse yon staj TVA e nouvèl. E donk se kowona a ki fè ke yo pa rele, yo pa rele. Donk m rele moun yo dènyèman, m voye yon kourye, yo di m petèt ke fen jen y ap eseye rele moun yo plis bezwen yo. Donk se pou m di w ke lè m te fèk vini, m pa t ap oze petèt voye yon CV la. E poukisa? Paske ou di tèt ou, ebyen, fòk ou konnen kilti peyi a davantaj. Fòk ou aprann davantaj, sa mande yon minimòm. E donk se jisteman, m panse ke se sur ke se pou m di ke se yon echèl. Se yon echèl, ou kòmanse nan pi ba nivo a, epi de la etan, ou konn kisa w vle, kote w vle rive, e m panse ke avèk pasyans, detèminasyon, foug, e w ap avanse. Kòman mòd de vi Kanada ye? Ou soti Ayiti, yeah, ou abitye vwayaje deja, ou al Kanada plizyè fwa, e ou konnen ou pral vin rete nan yon peyi ki pa pa w, sa w te atann? Monchè, premye bagay la se yon chòk kiltirèl. Sa m rele chòk kiltirèl la, zanmi, se ke lè w rive nan yon kamyonèt an Ayiti, ebyen, moun ki monte a, an jeneral, li di bonjou tout moun. Monchè, m p ap ba w manti la, tout moun, sa k gen kas nan zòrèy yo, sa k gen yon liv nan men yo, y ap li. Sa vle di tout moun tèt dwat, zanmi. Sa vle di sa etone w, moun nan monte, l nan sab bis la, l vini parèt, si w di l bonjou, l gade w, li pa konprann sa. Sa k rive m, sa rive m, non, sa rive m menm nan èpòt menm, lè m fèk ap vwayaje, m ap di hello, m ap salye moun. M jwenn de moun kanpe, m toujou gen reflèks di bonjou, alo. Ou konprann? Sa k terib la, menm Ayisyen an p ap reponn ou. Paske, donk, se sa. Donk, se yon chòk kiltirèl, epi, se nosyon dè la tou. Se petèt yonn nan bagay ki te frape m. Donk, lè w gen randevou a 7 è, lè w rive a 7 è 5, se pa grav, 5 minit, non. Se pa sa. Dotan ke, mwen, m gen yon eksperyans kote ke, mwen soti 2 minit pli ta, m ap gade bis la k prale. E bis sa a, l pase chak 30 minit. Donk, mwen nan mwens 23. E di, ou imajine, mwen pa abiye ase cho, se te premye mwa m yo. Donk, mwen pa abiye ase cho. Monchè, lè m rantre lakay mwen, pye m anfle paske se yon tenis ki te nan pye m. E m gen enpresyon menm moun yo ap gade m avèk pitye tou paske yo pa imajine nan gwo nèj sa a, ou gen yon tenis nan pye w, tout moun ak gwo bèt, bòt nan pye yo. Donk se jis pou m di w se te ansanm de kontrent, kontrent kiltirèl, e apre chòk kiltirèl la, ou pral rive tou non, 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 avèk sa n ta ka rele kontrent pwofesyonèl yo tou, paske kèlkeswa premye travay ou pral fè a, li pa evidan, se pral yon travay ke w renmen fòseman, e donk ou oblije eseye adapte w. Epi endividyalis la tou, paske kèlkeswa tout moun sanse ap okipe de fanmi yo. Donk e pa, m pa, m fin travay la, m tcheke Blan Jeff bò Karayib la, m al nan pwason an, epi Blan Jeff gen inèdtan, dezèdtan pou mwen. Monchè, l pa evidan nèg la gen tout tan sa pou ou. Si nèg la zanmi w, petèt ke l ka kreye yon wikenn, li ba w inèdtan l pase wè w. Nou tout an Ayiti se epav. Ban m yon segonn, m gen randevou a GS. Monchè, n ap planifye nenpòt yon mwa. Ou konprann, GS te vin jwenn yon lòt travay. Donk, kote misye ap pede vwayaje. Donk, jiskaske l kreye yon ti tan pou nou ka kwaze. Ou konprann, dènyèman, m resi rewè l ankò. Donk, se jis pou m di w, menm si nèg la pwòch ou oubyen li apresye w, donk, li pa evidan l gen ase tan, paske l gen fanmi l, li gen travay li. Dèfwa orè travay li varye, fò l peye fakti yo. E donk se te pa osi fasil. E jiska prezan se yon lòt adaptasyon, yon lòt reyalite. E li mande ke, erezman gon tèks m te li nan premye moman yo. Depi Ayiti m te feyte l, men lè m vin rive isi, John Wesley Delva te ankouraje m li l tou. Se Tout ce qu'on ne dira pas mon. Donk m panse ke vrèman sa pèmèt ke On nèg ou bis la 3 dola 50, ou gen 3 dola 25, monchè make sure ou gen 3 dola 50. Paske chofè bis la ap gade w a piti, li pa konprann sa. Kòman ou pou di chofè 3 dola 25? Alò ke Ayiti, nèg ap di, e chofè kamyonèt la 7 goud, di e 5 goud li genyen. Chofè ap pran. Donk men nèg la, kilti moun nan, tankou se tout moun ka jere afè w, tout moun gon pouvwa dacha, kòman ou fè gen 3 dola 25? Donk, m pa konprann sa. Ou konprann? Donk, se jis pou m di w ke se vrèman yon lòt kilti, epi, men, yonn nan fòs nou, m panse ke se tèlman nou gon kapasite de rezilyans kòm Ayisyen, ebyen, nou adapte n fasil tou. Nou reyadapte n fasil avèk lòt reyalite yo. Sa pa t pran m twòp tan, men sinon, jiskaprezan, gen kèk bagay ki rete kòm mistè, paske m toujou rete kwè mwen menm, ebyen, nou se yon pèp ki ase ospitalye, akeyan e fratènèl. Donk, nèg la, m raple m ke tou lè wikenn, kanmenm m sot travay, fò m desann bò Karayib la al nan pwason, fò m pase wè yon zanmi. Donk, gon fratènite ki egziste Ayiti, se lè yon moun ap viv aletranje pou konprann sa. Yeah, sa e vre. Ou konprann? Pou konprann sa, jan nou santimantal, jan youn renmen lòt, jan youn voye je sou lòt, m panse ke se ekstraòdinè. Tankou la ou pap tande, m pa tande Wilguens la, an Ayiti la, swa m pase nan TNH, m a wè l oubyen m ba l yon apèl, e Sa, sa tou, ou vin gon koneksyon, ou di, oh, m pa tande Blanc Jeff pandan 2 semèn non. Oh, sa k pase Blanc Jeff? Wè, wè. Men, tout sa yo, rapò avèk jan kilti nou ye, jan nou ye tou, men tou, afòs pa gen ase de travay tou, tout moun lib, tout moun. Tout moun gen tan. Tout moun gen tan. E moun vrèman k ap travay yo, afòs ke nou gen 8 è, 4 è a, oubyen 9 è, 5 è a, tout rès tan sa lib. Wi, jisteman, jisteman. Ok. E yo bon, m pa ba w manti men, e bay salitasyon an, bay salitasyon. Jiska prezan m gen l nan mwen, menm si m ap viv isit. Epi, ou pa lapatri, ou gon bagay pou al fè an pwovens la, ou pa lapatri, li konprann sa, l ap fè yon lòt moun travay nan plas ou. Men bòs la ap di w, paske isi nèg la, l ap eseye fè an kèlke sòt yon sòt de anpati. Ok, je comprends, je comprends. Monchè, jou sa ou pa vini an, ou pa touche l. Alò ke Patrick pa pral retire l sou kò w chèk ou. E se anvan nèg la pèdi jou a, l kalkile l anpil. Di kèt, m gen telefòn, m gen entènèt, m gen yon machin, m gen asirans machin. Monchè, èske l vo lapèn pou m pèdi jou sa? Menm si m pale a bòs la, li ka konprann li ban m jou a vre. Men, si se yon 150 dola jounen oubyen yon 200 dola jounen an, m pèdi l parèy. Nou konprann? Alò ke si w panse m pa al TNH, m ta rele Caleb ki te direktè alepòk, oubyen m rele Sergino, m rele Gamal. Donk li ka di, a bon ok Wilguens, bon jou a. Monchè, fen mwa, pèy la prale parèy sou kont mwen. Donk pa gen yon goud k ap retire. Paske m pa touche pa è TNH. Men alò ke se è, se vrèman the time is money. Ou konprann? Donk se yon lòt reyalite ki mande yon lòt adaptasyon efektivman. On lòt jèn, on jèn ki vini, paske si w fèk branche, w ap gade podcast sa la, w ap tande li sou Spotify, Apple Podcast, e ou ka gade sou YouTube nou tou, Konvèsasyon Itil. On fason ke, on fason ke ou menm, ou ka toujou ramne de konvèsasyon a de moun ki ka itil li. Tankou la, ou menm ki ka gen plan pou al viv nan lòt peyi, li ka pa Kanada, m jis pran egzanp Kanada, avèk on zanmi m, ou menm ki ka viv Chili, Brezil, ou pral viv nan lòt peyi isit Etazini tou, make sure ke w pare sikolojikman palan. Byen sûr ke wi, byen sûr ke wi. Ok, sitou lè w konnen w ap kite yon peyi, ou pral etidye, oubyen w ap vin viv yon kote no matter what, w al travay, ou konnen ke w vle ba tèt ou yon lòt oryantasyon. Ok, make sure ke w pare sa tou, pare chòk yo. Paske ou ka jwenn de moun ki sipòte w, men konsa tou, ou ka pa janm jwenn moun ki ka fè w regrèt ke ou te kite peyi w. E pa bliye ke an Ayiti, nou tout se epav. Lè n di nou tout se epav la, n ap travay, n ap bagay, men nou gen twòp tan devan nou ke nou p ap regle vrèman e anyen. Lè m di anyen, ann di ke depi w fin travay a 5 è a, ann di ke detan w pran blokis pou rive, ou ka rive lakay ou a 7 è, de 7 è a jiska 7 è di maten, ou lib. Swa w ret nan telefòn ou, swa w gen lòt bagay w ap regle, ou gen pitit pou take care. Men, lè w nan yon peyi etranje, ou gen bil kouran, bil tout sa w genyen yo, e ou oblije kenbe yo ret an vi. E se youn nan rezon ki fè ke, yo, m ka fè 3 semèn oubyen yon mwa m pa janm tande Wilguens. Sa pa vle di ke Wilguens pa konnen ke mwen nan panse li, m pa panse avèk li, paske nou tout busy nan mòd de vi a. Ok? Paske Wilguens pa vin. Sa w di a tèlman vrè, Blanc Jeff, m raple m ke w ap pale de chòk sikolojik yo. Mwen se youn nan bagay ki te ekere m yon moman. Mwen m tèlman te prepare m sikolojikman, sa te vin fè ke chòk la te mwens pou mwen. Mwen jwenn, e, paske trè souvan m toujou ap fè blag sa a, Kanada, tit pòs yo, yo tèlman mete yo yon jan, si petèt moun nan l ap fè menaj oubyen l ap netwaye, yo pa rele l, yo just rele l antretyen oubyen préposé à l'entretien ménager. Donk yo tèlman, ou konprann, si moun nan kontab, yo gen dwa rele l prepoze, sèvis kontab, tou sa. Donk, lè w ap eseye gade sou ajans de rekritman yo, tit pòs yo tèlman enteresan, m te jwenn yon prepoze sipò de an administrasyon. Monchè, m postile. Monchè, lè m rive, e moun nan fin pase, paske yonn nan bagay m te toujou fè, m pa t pede bay pale de pil eksperyans mwen te fè TNH. Pou mwen, li pa t ap itil mwen anyen, paske pou al fè yon travay. Donk, li pa p itil mwen anyen. Mwen jis di, bon, mwen gen sans travay an ekip, mwen gen kapasite pou m jere presyon, ou konprann, mwen gen gou du travail bien fait. De bagay m panse ki ka konstitye des atouts pou pèmèt ke yo chwazi m. Monchè, e lè m rive, bòs la mande m konbyen kilo m ka leve. Ou konprann? Donk, lè w gade deskripsyon tach la avèk kisa, jan tit la ye, tit la bèl, monchè, lè w rive, menn, epi, m di, monchè, si w wè sa, m pa ka leve 0 kilo, non. Monchè, m kite m ale, paske m te gen yon lòt altènativ, epi m ale, m al jisteman nan lòt altènativ ke m te gen an. Se jis pou m di w, on nèg ki soti de mete kravat, kostim, ou konn al manje nan yon restoran, mèt restoran an di, oh, se pa Wilguens, fò w pa peye. Monchè, si tèt ou gwo nan nivo sa a, ou rive, ou pati ak tout mantalite sa a, epi ou toujou gen menm gwos tèt sa a, m ba w garanti ou p ap fè yon semèn, w ap tounen Ayiti. Donk, fòk ou deside pou di tèt ou, se yon nouvo chwa, donk, sa pral mande de nouvo sakrifis, sa mande yon nouvo etadespri. E de la etan, depi ou pati sou baz sa a, m ba w garanti, donk w ap pase premye moman yo ki p ap osi evidan, yo p ap fasil, monchè, men avèk rèv ou genyen, avèk objektif ou genyen, donk se sèten ke w ap rive atenn sa w genyen kòm objektif la. Paske yonn nan bagay ki enteresan, se ke gen espas pou ke ou pèfeksyone w, gen espas pou ke, ebyen, ou joje w epi ou fonse tou. Ou konprann? Donk ou pa bezwen konnen tèl moun, donk se yo pral evalye konpetans ou, kapasite w, epi gen opòtinite. Sa pa vle di pa genyen diskriminasyon, pa gen, gen sa tout kote, gen eksklizyon tout kote. Donk men m panse ke gon minimòm de estrikti ki pèmèt ke depi w vle, ou ka evolye. Ou konprann? E yonn nan bagay ki enpòtan tou, se ke sitou si w t ap evolye nan administrasyon piblik, oubyen w t ap travay nan domèn showbiz, ou anpil moun, ou konn anpil koneksyon, ou gen anpil rezotaj ann Ayiti, ebyen lè w bezwen fè yon paspò, se yon kout fil ou fè, w al fè paspò. Men la a, se pa sa, se tout moun gen menm, sou menm pye degalite, sètadi se yon pwosesis. Ou bezwen fè paspò, ou rele, ou enskri sou tèl sit, Jisteman, pa gen kesyon rele Blan Jeff, m rele Patrick Moussignac la, epi l rele direktè imigrasyon, li di w al pran paspò nan yon jou. Non. Se 3 jou ouvrab, ebyen yo di w 72 è w ap jwenn li, 72 è. Pe enpòt sa w gen. Sepandan, gen dwa gen yon ti bemòl, yo di si w gen tèl ijans, ou jistifye l, ebyen ou ka gen yon konsiderasyon. Men se pa paske w rele Blan Jeff, ou konprann? Bon, byen antandi, se pa paske li a 0 pou 100 sa m di a la, konsiderasyon sa. Men, estrikti peyi a pèmèt ke, ebyen, gon minimòm degalite ki pèmèt ke chak moun ka jwenn byen ak sèvis yo. Donk se vrèman yon lòt chòk ankò si yon moun ou vin isi a gwos tèt. Paske sikolojikman, si w ap deplase, li enpòtan pou w prepare w. Nou ka menm wè sa tou bro. Swiv byen pou wè. Lè yon moun ap kite peyi Dayiti, lè l nan èpòt ou a, gen moun k ap sot depi nan lari a two jis nan imigrasyon. Ok? Kou l fin pile avyon, kou l rive nan, pa egzanp, li rive nan seksyon American Airlines la. Tout bagay chanje. Osi senp ke sa. Ok, a di tout bagay chanje. E lè li sitou si l ap desann Fort Lauderdale oubyen Miami, ou pa pral jwenn menm si ou te VIP, ou te sesi, ou te sela. Fò w pran liy nan. Sof si w te yon diplomat kèlkonk ou konnen ki w ap vini, men si w p ap pati antanke diplomat oubyen antanke yon moun ki pral regle yon bagay kèlkonk, ou pa gen, I mean, ou p ap gen sèvis espesyal. But mwen panse se youn nan bagay tou nan peyi pa nou an, Ke twòp vip, lè m di twòp vip, li enpòtan vre, ti Ayiti, men, afòs gen twòp vip, gen moun, gen moun ki pa konnen gen de sèvis ki egziste, ki l gratis, ki l bagay, ok, sa vin mennen e lòt bagay. E m panse se youn nan bagay tou, viv al viv nan yon peyi etranje, antanke yon nèg ki te yon sipèsta nan televizyon, vini, ou aksepte rekòmanse. Osi senp ke sa, osi senp ke sa. Paske. ou gon vizyon, ou gon sa w vle aprann, ou gon sa w vle ye nan lavi ou. Jisteman, E yes, peyi m nan te ban m anpil bèl opòtinite, m te gen anpil bèl bagay, yeah, m te yon sipèsta nan televizyon, yeah, jiskaprezan, men fòmasyon m enpòtan, sa m vle fè a, yo, m still renmen Ayiti. Li mande yon pèfeksyònman, li mande yon pèfeksyònman, e li enpòtan pou fè sakrifis la. Pou kounye a, kisa w ap aprann menm, e kisa w ap aprann menm, e? Mwen ap fè yon fòmasyon aktyèlman, jesyon resous imèn, ki apati de otòn, mwen pral antre nan yon lòt depatman e kominikasyon. Men mwen te fè yon chwa estratejik pou etid mache a, paske kèlkepa m te di tèt mwen, ebyen fò n met men sou tab la. Paske onètman, bon, paske ou konn sa tou, e m pa gen pou m kache sa, mwen fè yon chwa dimigrasyon. Sètadi m pa vini pou m vin etidye tounen, sa vle di m fè yon chwa dimigrasyon, sa vle di definitivman m se yon nèg ki imigre Kebèk. Ou konprann? E sa vin fè ke m di tèt mwen, ebyen, sèt mwen gen yon pakou nan kesyon radyo, men m gade mache a, m gade se yon peyi ki toujou ap rekrite moun, se yon peyi ki toujou bezwen moun pou travay, yo toujou ap chache mendèv, ebyen resous imèn se youn nan opsyon, youn nan domèn vrèman ki fasilite yon moun travay e entegre mache a. Donk, paske yonn nan objektif inisyal, se entegre mache a. E apre sa, m pral fè sa m renmen an. Ou konprann? Donk, m ap fini ivè la, e ivè k ap vini an, e de la etan, an otòn, m ap pral antre nan depatman kominikasyon, jisteman, pou mwen, de manyè pou m travay, pou m travay, pou m fè sa m vle fè a. Donk, paske m kwè nan yon fraz ke Denzel Washington di nan yon fim yo rele Great Debaters, Les Grands Débatteurs, m pa konn si w twò sinefil. Misye di, il faut faire ce que tu as à faire, afin de faire ce que tu veux faire. Donk, kisa, gon reyalite kote ke m imigre, fò m entegre mache a. Donk, l ap pi fasil pou m entegre nan yon domèn kote ke y ap chèche moun, ke nan yon domèn ke m renmen, ki se radyo, ki mande yon vas kilti, ki mande pou konn Kebèk byen, ou konprann, pou konn Kanada pi byen. Donk, m panse nan 2, 3 zan, l ap difisil, l ap mwens fasil pou mwen, pou m te fè sa, m te fè yon chwa, pa rapò a chwa dimigrasyon an, mwen te fè chwa estratejik sa. E m panse ke, wè, sa pa anpeche ke mwen kontinye ap fè de bagay ki gen rapò ak radyo, televizyon, paske kèlkepa, se pasyon m ke m p ap lage l pou ryen o monn. Ann al pale de Nuance, e kote ide sa vini, e kòman l ye, pale moun yo de li, e kisa yo ka, e kisa moun yo ka expect de pwojè sa, e kòman l pral ye tou. Pale n de kèk nouvo pwojè ke w gen, ke w ap travay sou yo, anvan n fini avèk edisyon sa. Ebyen, Nuance lan se te yon pwojè ki te konsevwa espesifikman pou karantèn nan, ben, menm si karantèn nan kòmanse leve, e menm si Lachin la refèmen, e, men, mwen te di tèt mwen, fò m eseye kreye yon bagay. Mwen te gen plizyè bagay ke m te pataje avè w tou. Epi m di, bon, Nuance lan li menm, piske de fèt, l ap pran mwens, sou le plan lojistik, l ap pran mwens bagay ke m ka fè l mwen menm. Donk, ke m kòmanse avè l. Ide Nuance lan, se te, dèfwa, gen anpil mo, tankou lè w pran libète, donk, lè w pran, pa egzanp, rasis. Donk, de fèt, se de mo moun ap itilize chak jou, men ki vle di ki gen plis, ki sibtil. Sibtilman, gen plizyè lòt definisyon, ki gen plizyè lòt sans. E m te di, men poukisa m pa pran chak semèn yon mo? Epi, de la etan, mwen eseye pèmèt moun yo gade, ebyen, diferan aspè ki gen nan konsèp sa a, nan mo sa a. Ou konprann? Pa egzanp, ou pran libète, gen moun ki wè sèlman libète, ebyen, kòm mwen lib, mwen fè sa m vle. Alò ke libète pa vle di totalman absans de kontrent. Ou konprann? Donk, m panse ke m te di tèt mwen, pèmèt moun yo konnen sa. Bon, gen moun ki konnen deja, anpil moun konnen, men avèk ti rafrechisman sa a, ti rapèl sa a, pèmèt ke pandan konfinman an, n pa rete sèlman ap fè des choses superflues à mon sens, men omwen nou fè yon bagay, jan w ap fè konvèsasyon itil la, de bagay ke moun yo ka pwize e aprann davantaj. E sa pèmèt pou mwen menm tou, pa egzanp, lè m travay sou yon konsèp, sa pran m omwen 3 jou pou m ap eseye li sou li, ap eseye chèche plizyè lòt pwendvi, epi pou mwen fè sentèz la, e pou m pran yon ti tan pou m anrejistre l. Sa, omwen, sa ban m yon travay, sa ban m yon, m ta di yon okipasyon pandan konfinman an. Donk, m te twouve li enpòtan pou m te fè l. Men, anpil moun yo, m wè feedback la pozitif, n ap kontinye l. Petèt ke n ap pral travay sou fòma a pou n wè, anpil moun mande l videyo. Donk, n ap pral travay pou n wè si n te ka chanje konsèp la e rann li plis enteresan pou pèmèt ke plis moun gen aksè avè l tou. Ki kote moun yo ka tande l e ki kote, ki adrès yo ka jwenn li? Wi, se Instagram, Wilguens Pierre Jean, JW, Facebook la tou. Donk mwen lage sou 2 fowòm sa yo an atandan. E YouTube tou, YouTube Wilguens Pierre Jean. YouTube Wilguens Pierre Jean. Se 3 fowòm sa yo jiska dat. Nou lage chak dimanch maten. E donk, anpil, nou jwenn anpil feedback, zanmi ekri. Felisitasyon, brother, paske mwen toujou tande, mwen toujou tande li, e sitou sa w te fè de, ou te fè youn de rasis, lè m te pataje l nan stati mwen. Jisteman, jisteman. Anpil moun te renmen li. Wi, epi li ta daktyalite tou. E semèn sa, nou te toujou rete nan menm rejis sa. Semèn sa, nou te gade etnosantris, kote ke gen de kilti ki pretann ke siperyè dot kilti. Se sa ki bay nesans a rasis la tou. Donk, nou te rete nan menm rejis la. Semèn sa, m ap ba w primè a, n ap travay pou medam yo, feminis. E se konsèp la, bon, m ta dwe fini avè l jodi a la. E donk, n ap eseye kreye de bagay pou n pèmèt ke nou pa gaspiye tan nou, pou n itilize tan an vrèman a bon esyan. Ok. Èske. Ou te pale de lòt pwojè. Nou gen kolektif Art Culture Société k ap travay sou plizyè dokimantè. Nou panse gen de pèsonalite ki ase, ki pase de prezantasyon, men nou renmen, nou kwè nan èv, nan omaj postim. Se lè Blanc Jeff mouri, n ap di, Blanc Jeff se yon nèg ki pase yon karyè enteresan nan Karayib, wi, se nèg ki te gen TVA, wi, se, ou pral tande yon biyografi, tout nèg la nan fineray ou la pral vin temwanye. Alò ke pa gon dokiman alafwa odyovizyèl e ekri sou Blanc Jeff. Donk, m panse n ap idantifye kèk pèsonaj pou nou travay, pou nou fè de dokimantè, e m panse byento n ap gen pou n anonse ofisyèlman sou kiyès k ap premye a. E de la etan, n ap travay sou lòt pwojè e pou n fè de aktivite tankou pou n pèmèt moun yo dekouvri kèlke fasèt nan kilti ayisyèn nan. Paske nou, m dakò gen anpil pwoblèm de kriz sosyopolitik ann Ayiti, sepandan, gen de bon aspè ann Ayiti. Misye t ap pale talè de fratènite ki gen antre nou. Ou konprann? M panse gen de bon aspè. Malerezman, Ayiti viktim de yon movèz près. Nou plis kwè nan sansasyon, ebyen, ki lage sou Facebook la. Men m ba w garanti, konbyen w ap wè kanaval ap fèt Jakmèl, gen ra moun ki pataje l. Ou konprann? Alò ke konn genyen de bon bagay ki ap fèt Jakmèl. Ou konprann? Donk, malerezman, nou kwè nan pataje de bagay ki negatif sou Ayiti. M panse gen de aspè pozitif ki enpòtan pou ke nou omwen vilgarize yo, vann yo, fè pwomosyon pou yo davantaj. Nou pral fini avèk podcast la, Konvèsasyon Itil sa. Nou te ka pale plis e nou gen lòt epizòd ke nou pral fè ansanm. E mwen panse ke nou sanse epuize sa n te genyen pou jodi a, pou moman sa la, men nou pral pale, m son nèg m konnen ke ou branche nan anpil lòt bagay ke nou pral fè de kilti de sa tou, e men m te vrèman kontan nan nimewo sa, konnen kòman, e kòman entegrasyon te ye nan Kanada sitou, paske se la w ap viv, e kòman lòt jèn kapab konnen tou, e lè yo entegre nan yon peyi, kijan pou yo konpòte yo tou. E ki pati ou plis renmen, fredi oubyen lè l fè cho cho a? Ah, monchè, mwen plis renmen chalè a. Paske, okontrè, a chak fwa l fè cho konsa, e Dèlma m sonje. M sonje Dèlma. Men, m panse ke se, malerezman, Kanada, se lekstrèm. Lè l fè cho, l fè cho. Semèn sa la, se yon semèn kanikil. Jodi a, plizoumwen, men disi demen, se prèske mwen, 31 degre. Se vrèman ekstrèm. Lè l fè cho, l fè cho vre. Lè l fè frèt la, l fè frèt. Lè l fè cho, l fè cho. Se ekstrèm vrèman Kanada. Men m panse ke chalè a, m prefere l, m a dòmi nan douch la. Jan gon mwens 30 w ap pran. Non, w ap fè, ou oblije gen heater, heat lakay ou, yo, ou oblije gen heat lakay ou pou w ap Wè, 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 se konplike. Men gen estrateji yon moun ka itilize, paske ou soti a tan, si ou konn bis la, l ap vini de lakay ou a stop bis la, se 3 minit, ou soti 4 minit avan, ou konprann, pou bis la pa ale kite w, pou pa pran twòp fredi, ret tann twòp fredi. Ou abiye cho, men nan sans ou ka kontoune, gon fason ou fè ou ka viv avè l. E anvan n fini, kite m di ke n ap travay sou yon estrikti tou ki pral pèmèt ke nou ede dè jèn ki vle imigre oubyen ki vle, pa egzanp, vin etidye patikilyèman. Donk, pou n ede nan demach yo, kòman pou fè pèmi detid, kòman pou fè demann sètifika d'acceptation du Québec, kòman pou fè demann d'admisyon an, vrèman yon estrikti k ap la pou ede yon jèn ki ta swete vin etidye. Paske kèlkepa, gen anpil jèn ki Se fason yo fòmile demand yo oubyen fason ke, ebyen, yo fè sitou demand imigrasyon dèfwa. E li enpòtan, si yon jèn w ap travay 25 mil goud, Monchè, ou jwenn yon zanmi la, ou jwenn Blanc Jeff ki met 10 000 dola ameriken sou kont ou. Blan pa egare, kèlkefwa l pral evalye 25 000 goud w ap touche, e pou epanye, pou peye kay, pou manje. Kòman w fè nan mwens ke 6 mwa ou ekonomize 10 000 dola ameriken? Donk tout sa nan, alò ke gen lòt fason, gen lòt estrateji ou ka monte dosye a pou pèmèt ke w jwenn pèmi detid la. Donk, se an giz de konsèy, pataje avèk moun yo kèk konsèy, epi lòt pwosesis dimigrasyon tou ki gen o Kanada. Bon, byen antandi, m pa gen fòmasyon an konsiltan dimigrasyon. Yeah, m byen kontan ke, paske anpil Ayisyen parèy mwen pa renmen pataje, se yon bagay m konn toujou di. Jisteman, jisteman. Nou gen zanmi nou ki gen fòmasyon an konsiltan imigrasyon k ap la jisteman pou pataje avèk moun yo e kèk bagay. N ap travay sou fowòm sa tou pou ke nou pèmèt ke byen entegre. Epi jèn ki fini, e ki gen lisans yo, ki vle vin fè yon mastè, ki vle vin kontinye fè yon lòt lisans, men malerezman, ki mank denfòmasyon konn fè yo kase dan yo, yo pran refi. Èske w sonje, kòmsi, èske sa manke w prezante nan televizyon? Èske sa manke w? Ah, souvan monchè. Ou konn yon bagay m te fè, m te bliye di w pati sa a, se premye vini m vin isi, mwen dekonekte sou tout rezo pandan 6 mwa. Èske poutèt, wi, paske li enpòtan pou ou, Paske. Pou m te eseye vrèman detache m. Paske w te vle tou. Paske si w pral nan sonje Ayiti, w pral gade sa tèl moun poste. Jisteman, men m vini an desanm. An desanm, raple w 23 desanm se fèt televizyon an. Sa vle di, olandmen 23 desanm, an janvye, kanaval kòmanse. Kèlkepa, m t ap alafwa chak dimanch Channmas, e dènye dimanch yo, yonn nan dènye dimanch yo, m t ap Jakmèl kanmenm. Oubyen si m pa t Jakmèl, m te ka Kafou, m te ka Gonayiv. Donk, se jis pou m di w ke lè m ap gade zanmi ki ap eseye, k ap travay, donk se yon pasyon. Donk, m ap santi ke vwala. E sitou si w poko ap fè yon bagay kote ke w renmen isi. Donk, se ti bagay w ap fè pou defann tèt ou. Donk, lè w ap gade, w ap di, kèt, èske j'ai pris la bonne décision? Èske sa m fè a se sa l ye? Poukisa m pa t rete goumen nan peyi m pou. Donk, ou oblije detache. Bon, se estrateji pa m. Mwen te dechaje e detache m, eskize, pandan omwen 6 mwa. Donk, avan ke m rekonekte Facebook. Se te estrateji pa m pou m te ka jisteman asire e ke mwen asime vrèman chwa m fè a. E jodi a la, menm pandan yon segond, m pa regrèt. E m panse l te bon tou paske li enpòtan tou. Ou konnen lè w vin nan, jan n t ap pale toutalè a, lè w vin yon kote, ou poko konn kòman sa ap ye. Ou pa vle gen, imajine w si w ta pral nan kontakte, ou ouvè rezo sosyo, zanmi ap kontakte w, yo men y ap voye foto ba ou, y ap di w, men y ap pale men. Jisteman, jisteman. On a bezwen Blan Jeff, li di banm nimewo Blan Jeff. M bezwen Shabba Djakout, banm nimewo Shabba. M bezwen pase nan Matmag, rele tèl moun. Sa vle di, ou santi malgre w pa la, ou toujou in. Alò ke E vrèman li, sa depan. Chak moun gen fason ke ou ka jere de moman, men mwen m twouve ke altènativ ki te pi si pou mwen, se te dekonekte, e aprè mwen rekonekte. Gen de zanmi, m panse menm ou menm se jis ap yon bout tan m te tande. Men sa pa vle di m bliye Blan Jeff, m bliye lòt zanmi, Men m te bezwen yon ti tan vrèman pou m te, ebyen, petèt al gade sèlman de fim kebekwa, al gade espektak, gen de espektak m ale m pa konprann anyen. Men m ale jis pou mwen eseye entegre e adapte m, eseye konprann yon reyalite. Paske e la m vin viv. Ou konprann? Paske dè le depa, chwa a, estrateji a, se te imigre. E aprè, m di tèt mwen, m al kontinye ede peyi m, sipòte nan fason m kapab. Yo, brother, se te yon plezi, man, pou m te gen w nan epizòd sa jodi a, man. Monchè, zanmi m panse konvèsasyon sa a ap itil anpil moun, jan w te di talè a. Vrèman, se yon plezi, man, pou n te fè yon ti echanj. E, man, m ap kite w ale. E, ankò yon fwa, di moun yo kote yo ka jwenn ou sou rezo sosyo yo e chak kilè Nyans la pase. Facebook, Facebook, Wilkens Pierre Jean, JW, Instagram se menm bagay la, e sou YouTube la se Wilkens Pierre Jean. Yo brother, kenbe rèd, rete focus. Oh, yon lòt dènye kesyon. Kòman kòman w wè lavi sa a, n ap reponn li rapid. Kòman w wè lavi apre apre konfinman o Kanada? Kòman w wè kòmsi kòman w wè lavi ye apre bagay kowona sa? Gradyèlman, gradyèlman, e m panse ke lè w al gad nan pak yo, moun yo plizoumwen soti an fanmi. N ap raple ke Kebekwa, an jeneral, yo kwè nan, sa m ta ka di ekilib la. W ap wè moun nan sot travay, monchè w al nan sal sinema le vandredi, plen moun. Sa paske moun nan gon pouvwa de konsomasyon, yo kwè nan ekilib la. Monchè, pandan 3 mwa, moun nan ret nan kay nèt, donk se enpe stresan. Donk w ap wè moun yo al nan pak yo, Aktivite komèsyal yo reprann, mall yo an majè pati nan Gran Monreyal la, à l'extérieur de Grand Montréal, bien entendu, ouvri, gym yo ouvri, kèk zòn. Donk, gradyèlman, bagay yo ap eseye reprann. E moun yo tou yo menm, yo kreye ti lwazi yo nan pak yo, sa k ap jwe baskèt. E, men toujou gon santiman de mefyans. Donk, moun nan p ap kole avè w. Sa, men ou santi gradyèlman gen de bagay ki ap fèt. Ok brother, mèsi man, e rete safe man, e ke Bondye beni w man, e n a pale yon lòt fwa man, n a fè yon lòt konvèsasyon. Dakò, dakò brother Jeff, mèsi enfiniman e m salye tout moun ki pral gade broadcast sa. Alright. Se te zanmi mwen e Wilguens, e nou te kontan fè yon bèl ti pale e nan konvèsasyon itil. Pa bliye e subscribe ni sou chanèl nou an, ni sou Nuance, kote Wilguens fè e show pa l la. E li gen anpil lòt pwojè k ap vini. Mèsi ankò yon fwa avèk ou menm ki te prete atansyon, ki te tande nou, si w ap tande nou sou Apple Podcast, sou Spotify, sou Google Podcast. Mèsi e à la prochaine. Blanc Jeff. See you. Konvèsasyon Itil Podcast disponib sou tout platfòm. Konvèsasyon Itil, Konvèsasyon Itil, yon podcast edikatif ki debat tout sijè, tankou sosyete, politik, teknoloji, lasante, mizik, kilti, relasyon, biznis ak anpil lòt sijè ki ka vrèman itil. Konvèsasyon Itil. Konvèsasyon Itil se chak semèn sou tout platfòm. Si w ta renmen patisipe, sigjere oubyen sipòte nou, ekri nou nan konvèsasyonitil@gmail.com. Yon pòdkas ki la pou ede w konprann diferan sijè ak tematik sou anpil dosye tankou politik, mizik, sosyete, teknoloji, anviwònman, sante ak anpil lòt konvèsasyon ki ka itil.